Prepare w pou vin pran bon konsèy avèk zanmi w Filoz Senkwa. Youn di lòt, Filoz rantre nan kay la! Pran telefòn ou, pataje videyo a, subscribe si w poko fè sa, lage yon like epi mwen menm an retou m ap remèsye w. Mete men avèk mwen pou travay sa rive pli lwen ke posib. Mèsi anpil! Bonjou bonswa tout moun, se avèk plezi ke nou rantre lakay ou nan emisyon mwen bezwen w ou bezwen men mwen swete w zanmi mwen byenveni sou chanèl lan. Jodi an se mèkredi, kòm nou te anonse l deja nou genyen pou nou pale avèk ou sou zannimo e bèt ke nou chwazi pou nou pale avèk ou jodi an se èg. Men avan tou zanmi mwen, Kite m remèsye chak moun ki sipòte nou nan emisyon sa a. Chak moun ki kanpe avèk nou, ki tèks nou, ki voye yon mo dankourajman, ki pou fè, ki fè nou konnen ke travay sa ke nou ap fè a, yo apresye l. Mèsi anpil. Ou menm ki abòne deja, moun nou di w mèsi. Ou menm ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou pase ban nou love la, nou vin remèsye w spesyalman. Answit, ou menm ki poko abòne, mwen ankouraje w pou fè sa paske depi w sou chanèl sa zanmi mwen, ou pap pa jwenn kichòy ki pou anrichi w nan yon sans oubyen nan yon lòt. Donk zanmi mwen, ankouraje m map ankouraje w, menm jan non emisyon an pote, mwen bezwen w, ou bezwen m. E kounye a zanmi mwen, an nou pale avèk ou de pwovèb ke nou pote pou ou menm. Pwovèb ke nou pote pou ou menm jodi an, se yon pwovèb ki vrèman, vrèman enteresan e nou swete ke ou va chita pou kapab pran bon leson ki genyen nan pwovèb sa tou. Pwovèb la li di zanmi mwen, ranje kabann ou avan ou gen dòmi. Ranje kabann ou avan ou gen dòmi, se yon pwovèb ayisyen. Lè yon moun ap pale avèk ou zanmi mwen, li di konsa, se pou ranje kabann ou avan w dòmi. Se pou entèl, se entèl te sipoze konnen ke lavi an se konsa ke li ye. Yon moun ou sipoze ranje kabann ou avan ke ou dòmi, avan ke ou gen dòmi. Kisa moun sa vle di? Moun sa a, e si w ta va gen yon moun sou wout ou ki fè deklarasyon sa pou ou menm, ou mèt di moun sa mèsi. Paske moun sa a, l ap ba ou yon bòn oryantasyon nan vi w. Li vle ankouraje w pou planifye lavi w. Li vle ankouraje w pou kapab louvri zye w sou tèt ou, pou kapab louvri zye w pou w wè tout sa ki bezwen fèt nan tan sa a pou ke demen ou pa regrèt. Paske lè w gen dòmi an, ou pral dòmi. Si w pa t gentan ranje kabann ou, ou pral lage kò w nenpòt kote. Donk lè w prepare, lè w prepare, lè w ranje kabann ou, ranje kabann ou se tout preparasyon. Ou ale lekòl, ou fin lekòl w al nan inivèsite, ou di mwens ou nan travay la, w ap, w ap, ou òganize w. Ou vle marye, ou file yon fi, oubyen ou reponn yon moun, nou ap swiv moun nan, n ap planifye. Tout sa ki genyen planifikasyon nan vi w, se kabann nan ke w ap ranje. Men yon moun ki ap viv san planifikasyon, yon moun ki ap viv san objektif, se yon moun ki ap viv konsa konsa, ki pa gen kabann ki ranje ditou. Ou pa ranje kabann, ou pa planifye anyen de vi w, ou se yon moun ki ap viv au jour le jour, ou s'en fout, ou pa kite, ou pa bay moun regle anyen pou ou, ou pa bay lavi a regle anyen pou ou, menm w ap viv konsa konsa. Zanmi mwen, ou dwe aprann ranje kabann ou avan ke w gen dòmi. Paske, Si ke w pa ranje kabann ou, si w pa planifye, nenpòt moun ki vin sou wout ou kapab konn chavire w. Nenpòt sa ki vin sou wout ou pral poze lapat sou li menm. Paske imajine w, ou se yon jèn gason, ou pa janm fè anyen pou planifye vi w, ou pa al etidye, ou pa fè anyen, ou rete w ap kwaze bwa, w ap tann lavi an pote pou ou menm, e tandiske lavi an li menm gen des ouvertures ki vin anfas ou, li ouvè, gen des ouvertures ki fèt pou ou men ou pa janm fè anyen, epi w kwaze bwa w ap tann la manne du ciel. Ebyen jou ap pase, ane ap pase, epi laj ap rantre sou ou menm lè w gade ou wè jou bare w. Epi se lè sa w pral regrèt. Etidye, aprann yon metye, se sa ki ranje kabann. Pa chita ap pèdi tan. Ok, al aprann yon bagay. At least gen yon bagay ou kenbe nan men w pou viv. Si gen yon kouri, w al tonbe nan yon peyi ki pa pou ou, men w ap konnen w gen yon bagay nan men w. Si ke w se yon moun ki pa kab aprann lekòl, tout moun pa t fèt pou yo te aprann lekòl. E m ta renmen ke nou konprann, nou chanje de mantalite nan sans sa a. Se pa sèl lè yon moun fin fè klas li, li kapab reyisi vi l. E mwen menm nan zye pa m, pou ti laj ke mwen genyen, mwen gen de moun ki fin fè klas yo, men ki pa reyisi lavi yo. E tandiske mwen kwaze de moun tou ki pa fè klas ditou, oudimwens ki fè klas ki pa rive two lwen, ki reyisi. Nan de moun sa yo, genyen ki reyisi, genyen ki pa reyisi. Moun ki planifye vi yo, se yo menm ki reyisi. Donk, zanmi mwen, li enpòtan pou kapab aranje lavi w. Pa gade sou nivo klas ou, men sa ki enpòtan, se fè kèlke choz, fè yon bagay kèlkonk. Mete yon zouti nan men w, chèche yon baton pou kenbe, menm jan avèk Moyiz ki te gen yon baton pou l te lonje sou lamè a. Si gen yon bagay, si gen yon kouri la, èske ou kapab di, si gen yon moun ki rele w la, ki mande w, kisa w konn fè? Nan kisa m ka ede w? Ki bagay ke w konnen ou kapab fè la pou fè kòb? Kisa w ap kapab reponn? A laj ke w ye a, èske w ap gen kapasite pou reponn moun sa a? Si wi, m ap bat yon gwo bravo pou ou menm. Sinon, m ap mande w pou ranje kabann ou paske li enpòtan pou aprann yon bagay. Li enpòtan pou aprann yon bagay. M ap toujou konseye w sa. Se yon bon konsèy ke li ye. Pa rete chita kwaze bra w. Pa rete ap tann moun lòt bò ap lonje ti monnen pou ou menm. Pa rete ap tann paran ap fè pou ou menm toutan, men bat pou fè yon bagay. Se vre peyi an pa ofri w anyen, men ou menm ofri tèt ou yon bagay. Avèk telefòn ki nan men w ke w ap gade m la kounya, ou kapab itilize l pou fè kòb. Ou kapab itilize l pou aprann yon bagay. E mwen menm mwen mete de videyo sou YouTube pou ou menm, pou kapab vin aprann kòman pou fè kòb sou Facebook. Aktyèlman se sou Facebook ke mwen mete videyo yo. W ap jwenn kòman pou fè kòb sou Facebook. M pral mete sou YouTube. M pral mete kòman pou fè kòb sou TikTok. M pral montre w kòman pou fè kòb sou avèk email. M pral montre w kòman pou fè kòb sou Amazon, etc. Kòman pou fè kòb sou entènèt. Donk, e kòmanse kole avèk mwen. Kole avèk mwen, e konsa mwen si ke nan nivo ke w ye a, l ap chanje. Tanpri zanmi mwen, ranje kabann ou avan ou gen dòmi. Aprann yon bagay avan menm li two ta. Mete yon bagay nan tèt ou avan ke laj fin rive sou ou menm. Paske zanmi mwen, li enpòtan pou genyen de konesans. Moun pa marye par la fwa. Moun pa marye pou ap kwaze bra w, men ou dwe, zanmi mwen, gen yon bagay nan men w. Jèn gason, jèn fi, aprann yon bagay. Fòk ou gen yon bagay ki pou kenbe nan men w. Se sa ki rele ranje kabann avan menm ke w gen dòmi. E kounye a zanmi mwen, nou pral rantre, nou pral fè konesans avèk yon bèt, yon zannimo ke yo rele èg. Mwen mande w tanpri zanmi mwen, rete branche, n ap retounen talè pou nou vin pale w de bèt sa a. Tan ke nou pral pase la zanmi mwen, m ap genyen pou mwen pale avèk ou de aigle, spesyalman de aigle royal. Sa k fè m di spesyalman de aigle royal, se paske genyen anviwon 60 espès d'aigle, 60 espès. Donk pou n ta pran tan jodi an pou n ta pale de tout èg sa yo, ti tan emisyon pa t ap sifi. Donk jodi an nou chwazi pou nou pale w de aigle royal. E w ap gade videyo a la, se li menm ki sou kote m nan la, w ap wè ke aigle royal la l ap pivote la. Se de li menm ke nou pral pale w. An nou wè ki kote ke non sa a sòti, ki orijin li. Li sòti nan mo laten Aquila chrysaetos. Aquila chrysaetos, se non l, se derive l sa a. Donk, li te genyen premyèman an fransè yo rele l aigle, epi aprè li vin transfòme an eagle an anglè. Men orijin li se Aquila chrysaetos. Se li genyen yon rèy animal. Donk, anbranchman li se chordés vertébrés. And then, konnen ke èg lan se yon zwazo, li vole trè, trè, trè wo. E nan òd ke yo klase l lan, li klase nan Accipitriformes. Epi li soti nan fanmi Accipitridae. Donk, se enfòmasyon sa ke nou dwe konnen de aigle royal lan, ke nou ap pale de li menm nan. Nou genyen ankò zanmi mwen. Enfòmasyon ke nou dwe konnen de aigle royal sa a, se ke li genyen yon tay de 65 a 100 santimèt e li genyen yon pwa antre 2.9 e a 6.6 de kilogram. E li genyen kòm tay li, li genyen antre 4 a 6.5 santimèt. Konnen aigle, aigle royal zanmi mwen li genyen yon, tout èg yo menm, yo gen de trè bòn vizyon. De trè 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 bòn vizyon, vizyon yo pafèt. Donk, yo tèlman gen bon zye, sa pèmèt ke yo vole lwen, menm lòske genyen solèy, yo kontrekare solèy lan. Nòmalman, yo gade solèy lan, epi yo ap vole. Èg la genyen yon pòte ki vrèman, pou kretyen yo, gen yon pòte espirityèl. Nou konn ap chante, e nou konn ap priye, nou konn ap pale, e nan Labib nou wè ke yo mete l'ange au vol rapide. Ebyen, yo atribye èg avèk l'ange au vol rapide. Paske yo fè konnen ke genyen yon koneksyon espirityèl antre lòm e èg. Yo fè konnen ke Endyen yo, Endyen yo, se lòske yo priye, pou yo menm se èg ki pran priyè yo, epi ki al pote priyè yo, paske èg lan li vole wo, li resevwa priyè yo, epi li pote li bay dye yo, dye yo ke yo rele Bondye. Donk se konsa ke li ye. And then, nou konnen ke èg la, èg li menm se yon bèt ki vrèman fò. Pami tout bèt ki fò yo, nou kapab mete èg ladan li. E èg, li se rwa dèzanimo. Sa ki fè l rwa dèzanimo, se paske li vole pli wo, li pli fò, li pli strong, donk li se rwa dèzanimo. Kòman èg li menm li kriye? Ki bwi ke l bay? Èske l konn chante? Nou di wi. Li gen sifleman, li gen japeman, li gen rapasifl, li konn fè de twonpèt tou. Èg, li gen de son konsa. E nan ki kategori de alimantasyon ke li menm li ye? Kòman ke li manje? Èske kòm yon zwazo, èske se wòch ke l manje? Èske se mayi oubyen diri ke li manje? Ebyen, n ap di nou non, zanmi mwen, paske èg se karnivò ke yo ye. Sela vle di ke èg se chè ke yo manje. E ki tip de chè ke yo manje? Li manje, èg wayal la li menm li manje kabrit, li manje lapen, li manje rena, li manje yon bèt yo rele marmòt, li manje yon zwazo ke yo rele biz, epi li manje reptil ki vipè yo. Se tip de manje sa yo ke li manje. E aigle royal la, zanmi mwen, lòske li rive nan peryòd pou li fè pitit, nich li, w ap wè ke li pa fè nich li sou pye bwa. Èg pa fè nich sou pye bwa, sitou aigle royal ke m ap pale de li menm jodi an. Nou konnen ke tout zwazo, nòmalman, se sou pyebwa ke yo fè nich yo. Men yo menm, yo chwazi ke se nan bò falèz pou y al fè nich yo. Se nan bò falèz ke yo ale, y al fè nich yo. E meyè kote nou kapab jwenn aigle royal la, se ann Amerik di Nò, ann Eurazi, epi ann Afrik di Nò. Se la ke yo menm yo plis santre. Ou kapab jwenn yo tou an Risi, e tou sa. And then, zanmi mwen, èg la, lòske li genyen ze a nan vant li, lòske l genyen ze a nan vant li, zanmi mwen, li kapab genyen, m di ze a, men li kapab genyen 1 a 3 ze nan vant li. Se limit lan se 3. Lòske kounye la li genyen, li fin mete ze a deyò, l ap pran 35 a 45 jou, zanmi mwen, pou ke ze sa li menm li kale. Lòske ze sa fin kale, a la minit ke ti eglon an, nou rele l eglon, pitit èg yo se eglon ke yo rele yo. Donk lòske eglon an li menm li fèt, li soti nan ze a, li kale nòmalman, la a li gentan peze 100 gram. 100 gram, san grate tèt. E nonb de tan ke yo fè pou sevraj lan, se antre 10 a 12 semèn ke li ye. M t ap pale w talè a de pòte espirityèl ki genyen avèk èg la. M ap retounen sou sa ankò pou nou kapab fè ti pale plizoumwen de sa, men pa an gwo, pa gwo gran choz. Paske nou pa vle kòmsi bay twòp pwoblèm nan sans sa, nou konnen ke gen de moun ki vrèman espirityèl, ki petèt kapab gen ti pwoblèm avèk sa. Nou pa prale twò fò, men an nou ale pou nou wè, e nou pral konprann pou ki rezon genyen de peyi ki chwazi senbòl èg pou yo mete nan drapo yo. Poukisa se èg ke yo chwazi? E an nou ale ansanm avèk mwen. Aigle kòm yon animal de pouvoir, li senbolize la hauteur, li senbolize otorite, pwisans. E jan m t ap di w, nou te anonse li talè a, aigle genyen, yo di ke èg genyen yon koneksyon avèk le divin an rezon de pwoksimite ke li genyen vers le soleil, avèk le soleil, avèk solèy. E sitou pwoksimite sa a avèk mond lan tou. Solèy lan epi mond lan. E li vini, li ap vole, li ap vole e li vole trè wo. Li akoz de bon zye ke li genyen, li yon bòn vizyon, li vole trè wo, li menm arive atenn o solèy, epi kounye a la, lefèt ke li kapab gen kapasite pou l rive nan lye sa a, yo vini, kapab di ke li, yo divinize l, yo vin deyifye li, tankou genyen Endyen yo, Endyen yo ki fè konnen ke swivan kwayans yo, se te, nou ta kapab di ke li tankou l'ange au vol rapide. Se konsa ke yo konprann li, tankou l'ange au vol rapide. Lè yo priye, yo kwè ke èg la, li la. E si gen yon Endyen ki ap priye la, epi gen yon èg ki vin nan zòn nan, men ki vin depoze sou li, Endyen sa ap tèlman kontan, m pa konnen ankò. Paske pou li menm ke se èg sa ki vin tou vivan, ki vini menm vin pran priyè li pou al pote vè Dye pa l la. E ke li menm li gentan kwè ke repons priyè li a gentan kach, li pa gen pwoblèm. Donk, senbòl la se wotè, se otorite, epi l gen koneksyon avèk le divin. Paske, ou konnen m te di w solèy la, e ke l rive ladan l lan, pèmèt ke yo kwè l konsa. Se poutèt sa menm, Endyen ki nan Amerik di Nò yo toujou itilize. Yo itilize plim èg la pou yo kapab fè rityèl yo. Yo itilize l pou yo fè rityèl yo, e konsa, yo panse ke vi kotidyèn yo kapab ale mye akoz de sa, paske lefèt ke yo fè, yo pran plim nan pou yo fè rityèl yo, pou yo menm yo vin genyen yon koneksyon avèk Bondye, yo gen yon koneksyon avèk le spirituel. Donk, èg la, se yon zannimo ki apresye anpil nan kamanism, Yo apresye sa anpil anpil nan kamanis. Moun ki konn ap pale de kama, nou konn bagay sa yo trè byen. Donk, èg la, li se yon zannimo de pouvwa. M te di w sa, èg la se yon animo de pouvwa, de fòs e de noblès ewoyik. Donk, nou genyen yon dikton ke yo fè konnen ki gen rapò avèk èg la e nou kapab menm jwenn li nan Bib la. Yo pa detaye l konsa nan Bib la, men li genyen yon rapò avèk sa ke m pral di w lan. Ki sajès ki genyen nan èg la? Si ke w ta va gen yon leson pou aprann jodi an de èg, de zannimo sa, de animaux de pouvwa sa, du roi des oiseaux, paske aigle est le roi des oiseaux. Ki sajès ke w pral genyen pou aprann? Yo fè nou konnen ke lòske yon èg l ap viv, li genyen pou li viv 70 ane. Genyen ki viv 35, genyen ki viv 25, genyen ki viv 40, e genyen ki arive viv a 70, depandaman de nan ki espas ke li ap devlope, nan ki espas ke li ye. Men pou sa ki ap viv an kaptivite yo, yo viv pli lontan. Lòske li rive nan 40 an kounya la, kisa ke bèk, ke bèt sa li menm li fè? Li, bèk li vin koube. Piske bèk lan vin twò koube, yo di ke grif li yo vin twò long, epi li vin santi ke li afebli. Lòske li rive nan 40 an, bèk la vin long, li koube, grif li vin twò long, epi sa vin rann ke li afebli. Lefèt ke li afebli kounya, kisa ke li menm li fè? Li chèche ale nan yon lye ki rekile. Kote ke li devlope, e kote ke li vin devlope twòp plim, li vin devlope twòp plim, kounya li vin chèche yon zòn ki rekile ke li ale. Kote ke li mete kò l yon kote ki apa, li pa kapab vole ankò. Kounya, ti kote ke li ye a, l ap manje kòrèkteman san pwoblèm. E kounya la, sa vin fè ke li pral pran yon desizyon, yon desizyon ki odasyez. Ki desizyon ke li ye? Desizyon sa a, se ke a la minit ke li vin afebli, bèk li vin twò long, vin koube, li deplase a, kounya la li ale nan yon tèt mòn. Li ale nan yon tèt mòn, li kòmanse ap frape bèk li, frape bèk li pandan yon peryòd de 6 mwa pou jiskaske bèk lan li rache. Lòske bèk lan fin rache kounya la, epi li vin repouse. Lòske bèk lan vin repouse, li vin kounya la, li rache tout vye grif ki te la, epi li retire yo, youn pa lòt, youn apre lòt, li retire yo. Epi plim li yo ki te granmoun, ki te fin aje, ki te fin vyeyi yo, ki te pouse avèk eksè yo, plim sa yo, yo vin tonbe, epi kounya la, li vin rantre nan yon lòt pwosesis. Se yon pwosesis ki douloure pandan 6 mwa. Men apre 6 mwa sa, yo di ke èg la, lè l soti nan pwosesis douloure sa, yo fè nou konnen ke èg la li vin rajeni. Li vin rajeni, epi kounya la li vin pran fòs li ankò, epi li retounen ap vole nan syèl la, jan l te konn abitye fè l. Donk, ki sajès ke nou jwenn nan ansèyman èg sa a ke nou ap pale jodi an la? Pa bliye ke nan debi emisyon an, mwen te di nou, mwen te vini avèk pwovèb sa ki di, ranje kabann ou avan menm ke ou gen dòmi. Donk, sajès ke nou ap fè w pa de li menm, e se yon plezi pou nou menm, pou nou konseye w jodi a. Nan lavi w, ou kapab twouve w nan yon sitiyasyon kote ke menm jan avèk bèk èg sa a ki long, ki koube a, avèk zong li yo ki twò long, ki te ba l yon tan, li te pran yon tan pou l te kase bèk sa a, frape bèk la nan wòch pou l te kase l e pou bèf la te repouse ankò. Pou l te rache èg e zong lan, pou plim yo te repouse ankò, ebyen aprann sa jodi an. Nan kèlkeswa sitiyasyon ke w ap travèse nan vi w, zanmi mwen, konnen ke menm jan avèk èg sa a, ki genyen kapasite pou l te fè sa, pou l te fè de transfòmasyon sa nan vi l. E si ou menm, ou konnen pou ranje kabann ou, jan n t ap di w li an, pou ranje kabann ou avan menm ke w gen dòmi, ebyen nan peryòd, nan move peryòd nan vi w, se peryòd de preparasyon ke yo ye. Pa kite ke sitiyasyon lavi w mennen w. Pa kite ke sitiyasyon lavi w fè w fè tenten. Paske ou wè jodi ou pa konnen demen. Lè w nan move moman nan vi w, se kabann ou ou ranje. Paske move moman yo dwe aprann ou lasajès. Move moman yo dwe fè w konnen ke pi devan sa va chanje. Se pa move moman ki pou ap fè w viv mal. Se pa move moman nan lavi w ki pou ap fè ke w ap trennen kò w nan lari, w ap viv nenpòt ki fason, ou lage kò w nan fimen, ou lage kò w nan bwè, ou lage kò w nan dwòg, ou lage kò w nan movèz vi, paske ou nan move lavi, ou nan move sitiyasyon, ou lage kò w, w ap trennen kò w. Men se le moman pou w ap konstwi lavi w. Se le moman pou w ap chèche, pou w ap bat dlo a pou fè l tounen bè. Se le moman pou w ap ranje kabann ou. Paske si w konn kòman pou w ranje kabann ou nan move moman yo, mwen ba w garanti, zanmi mwen, ke ou genyen pou rajeni comme l'aigle. E sa li ekri nan Bib lan. Il me rajeunit comme l'aigle. Se la nou p ap kab di ke gen yon pòte espirityèl ladan l, paske zanmi mwen, Aigle, nan Labib, li di ke Jéhovah me rajeunit comme l'aigle. Donk, met tèt ou an plas. Kèlkeswa move moman ke w ap travèse nan vi w, panse avèk aigle, panse avèk èg ki se yon bèt ki vole wo, panse avèk aigle ki se yon bèt ki de karaktè, yon bèt ki fò anpil, yon bèt ki genyen anpil fòs, ki se le roi des oiseaux. Li vole trè wo. E mwen swete ke nan lavi w ou vole wo menm jan avèk aigle. N ap kriye Excelsior, pli fò, pli lwen, pli fò, pli wo e pli lwen. Ou dwe kenbe èg kòm yon gwo egzanp nan vi w. M pa konn ki move moman ke w ap travèse nan vi w jodi an, men pran èg kòm yon modèl. Pran sajès sa ki genyen nan èg. Lòske èg twouve l nan yon move moman, nan yon moman de feblès, li al kache yon kote. Li al kache yon kote pou l al renouvle l de fòs ankò. Ebyen ou menm, lòske w ta va twouve w nan move moman, al kache nan jèn nan, al kache nan lapriyè, al kache, al fè meditasyon, al chèche pou rejwenn tèt ou ankò. Si w ta va santi ke w rayi tèt ou, si w ta va santi ke ou pa satisfè de tèt ou, ebyen al kache yon kote menm jan avèk èg lan, epi al reprann fòs ou ankò, epi parèt ou parèt, ou va rajeni comme l'aigle. Mwen kontan anpil pou m te pataje konesans mwen avèk ou atravè lavi èg, atravè èg, pou m te pataje avèk ou èg, pou m te pale ou de èg nan ti moman sa a, e sitou pou m te pataje sajès ki genyen nan èg lan avèk ou. Nou kapab chwazi pran zannimo yo, pran bèt yo pou nou aprann de yo. E se objektif nou sa nan peryòd sa nan emisyon an. Chak bèt ke nou vini avèk yo, an byen ou an mal, n ap genyen pou nou aprann yon leson de chak bèt. E konsa, sa ap ede nou nou remodele vi nou, sa ap ede nou nou aprann mye nan vi nou e pou nou kapab konpòte nou mye, pou nou aprann de sajès ki genyen nan bèt yo, pou nou kapab mye fonksyone e avèk tèt nou e avèk moun tou. Donk, se te yon plezi, zanmi mwen, pou nou te fè pataj sa avèk ou. E mwen remèsye ou menm ki te ap gade mwen nan live sa a, ou menm ki te pran tout atansyon w pou te pòte a mwen menm. Mèsi anpil. E kounye a, zanmi mwen, li lè pou nou deplase. Se le moman pou nou deplase, men avan menm ke m deplase, mwen vle fè yon gwo bizou pou chak moun jodi an ki te nan live lan, ki te like. Bizou sa se pou ou menm ke li ye. Mwa! Si ke zanmi mwen ou te kòmante, resevwa bizou sa pou mwen tanpri. Mwa! Si ou te pataje pou mwen, mèsi anpil. Mwa! E si jodi an ou fèk tonbe sou videyo sa, sou live sa zanmi mwen, epi ou kontan fason ke mwen pale avèk ou an, ou tou abòne avèk chanèl la, ebyen zanmi mwen bizou sa resevwa l pou mwen. Mwa! E si toutfwa ou fè toulè 4 jodi an, toulè 4 bizou sa yo se pou ou menm ankò. Mwa! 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 Mèsi anpil zanmi mwen. E si ke ou poko abòne ak chanèl la tanpri fè sa pou nou menm. Ankouraje nou paske nou bezwen sa. Lavi an se konsa ke li ye, menm jan emisyon an pote non l lan, mwen bezwen w, ou bezwen m. Mèsi anpil, a vandredi pwochen pou yon lòt emisyon, mwen bezwen w, ou bezwen m.